Ok guys, kòman nou ye? M byen kontan ke nou back sou yon lòt videyo. Nan videyo sa, m vin pale nou yon lòt bagay ki vrèman trè enpòtan pou nou e pou mwen osi. E sou videyo sa, m pa sonje, m pa konnen si n raple nou ke nan dènye videyo ke m sot lage a, m te pale nou de ke nenpòt moun k ap soti Chili, k ap soti Brezil, ki vle travèse Etazini, gen yon bagay ki trè enpòtan ke pou nou met nan tèt nou lè n rive isit o Meksik. Kisa l ye? Se pou nou fè chache jwenn papye isit o Meksik. Pou ki rezon k fè m di nou sa? Mwen menm avan m fè kenenpòt videyo, m toujou chèche, m toujou fè yon pakèt rechèch, m toujou eseye de ke enfòmasyon ke m ap pote pou nou an, se verite. M toujou eseye pou m jwenn bon enfòmasyon pou m kapab ba nou tout detay nan bon ti mamit. Pou ki rezon k fè m di nou sa? Tout videyo ke nou wè mwen pataje sou chanèl lan, tout videyo ke m pataje ansanm avèk nou, tout enfòmasyon ke m ap ba nou, se pwòp eksperyans ke m fè. Nou konprann sa m ap di nou an? Pa egzanp, m toujou di nou ke depi nou soti Chili, ke nenpòt kote nou te soti an, nou mete nan tèt nou pou n al mande azil. Premye sa pou n fè lè nou rive isit o Meksik, eseye gen papye meksiken an nan men nou. Pou ki rezon? M pral moutre nou. Papye sa ke n ap gade la, nou ka wè l make sou li DHL. Wè l make DHL? Kisa l ye? M gon zanmi m, misye al eseye pran chans li, malchans pou misye, yo voye l retounen. Yo voye l retounen, aktyèlman la li an Ayiti. Men avan l t ale, li te gen chans gen papye meksiken nan men l. Epi papye meksiken sa yo, avan l al pran chans li, paske li pa ka al moutre lè l pral fèmen oubyen lè l pral mande azil lan, li pa ka montre ke li gen papye meksiken. So, li oblije kite papye sa yo isit, epi tou l ale. Epi, malchans pou misye, lè l rive sou fwontyè a, yo voye l retounen an Ayiti. Kounye a, lè yo voye l retounen an Ayiti, kounye a, kisa n panse k pral pase kounye a la? Men sa k pral pase. Papye sa yo, m gen yo nan men m kounye a la. M pral moutre nou, sa se rezidans li, wè. Sa se rezidans li. M p ap moutre nou, m pa ka moutre nou enfòmasyon nèg la, non l, bagay sa yo. Men rezidans lan la nan men m, wè l. Sa se rezidans misye. Kounye a m pral voye rezidans lan bay misye nan DHL. M pral voye l ba li avèk tout papye sa yo ki se de papye enpòtan ke l ap gen bezwen nan èpòt lan pou l kapab retounen isit o Meksik. Avèk papye sa yo, san okenn pwoblèm, l ap sèlman achte tikè davyon, l ap pran paspò li, li retounen isit o Meksik. Nou wè pou sa, li vrèman enpòtan, vrèman, vrèman enpòtan. Kounye a la, sa k t ap pase la si l pa t gentan gen papye Meksik la nan men l? Se t ap yon lòt gran pwoblèm pou li, paske l pa t ap ka retounen isit o Meksik. Konprann? Misye soti Chili. Lòt avantaj ke l gen, li gen papye Chili nan men l. Li gen rezidans Chili. E, anplis, li gen rezidans Meksik. Sa vle di la, li ka fè de chwa. Li ka retounen Chili oubyen li ka vini isit o Meksik. Men, misye ap pran chans li, misye ap pran chans li ankò pou l vin isit o Meksik. Paske, li pa vo anyen pou l, li te gentan sot Chili deja, kounye a li pa ka retounen Chili ankò, l ap retounen isit dirèkteman, isit o Meksik. M pral voye papye yo ba li. Fini m fin voye yo ba li, l ap sèlman achte tikè davyon l, epi l ap retounen touswit, l ap retounen isit o Meksik san okenn pwoblèm. Ebyen, jan m ap di nou an, kenenpòt enfòmasyon ke m ap pibliye ansanm avèk nou, tout enfòmasyon sa yo se enfòmasyon ke chèche pou m kapab asire m de ke enfòmasyon sa yo ke m ap ba nou an, se enfòmasyon ki bon. Pou m kapab ba nou tout detay nan bon ti mamit san okenn erè. So, tande, pran konsèy. Si n ap prale, pa fè tèt cho, poze san nou, epi chache gen rezidans isit o Meksik nan men nou. E m te pale nou de sa deja, papye sa, ti papye sa nou wè a la, m pral moutre nou sa l make dèyè do l. Dèyè do l li make visitante. Ou konprann sa m ap di nou an? Li make visitante. Sa vle di yo ba li l antanke vizitan. Ou konprann? Yo ba li l pou 1 an. Se yon papye ke yo ba li pou 1 an. Men papye sa, avèk papye sa ou kapab antre nan peyi a e ou kapab retounen nan peyi. Ou kapab sòti nan peyi a e ou kapab retounen. Ou konprann? Ou kapab vwayaje ansanm avèk li. E malchans pou misye, misye yo voye l retounen, yo ba l woulib pou l retounen an Ayiti. Aktyèlman la l an Ayiti. So, Bon, m pa vle tire l. Li make visitante dèyè l. Epi, kounya la aktyèlman la an Ayiti, misye sèlman l ap tann papye a la pou m voye l ba li, m pral voye l ba li nan DHL. Epi l ap just achte tikè davyon l epi l retounen tousuit, byen rapid isit o Meksik. Gen plizyè moun sa fèt deja. M gon patnè m ki gentan Orlando. M te pale de sa nan videyo ke m te fè deja. E aktyèlman la, misye nan Orlando, Florida. Misye pran chans li 3 fwa. Pran chans li 3 fwa. Konprann, chak l ale, yo voye l retounen, epi dènye fwa, bon chans pou misye, misye pase. Epi, tout sa posib gras li te gentan gen papye meksiken nan men l. So, se yon bagay ki vrèman enpòtan. Alò, si n gen kesyon, n kapab kite kesyon pou mwen. Nou konn sa li ye deja. M ap toujou fè demach pou m kapab reponn tout kesyon ke nou genyen. Gen yon ti dam ki poze m kesyon sa a deja. Li mande m èske si yo voye l retounen epi l gen papye Meksik lan, èske l kapab retounen? Bon, repons la se pou ou trè fasil, li kapab, w ap ka retounen. Depi papye w la, li bon toujou, li poko ekspire. Si rezidans ou poko ekspire, gen chans ou pou retounen. Sèlman w achte tikè davyon, epi si w ap pase pa, gen avyon ou kapab pran depi Sendomeng, ou ka fè achte tikè davyon pou pran avyon Sendomeng, ou ka fè eskal Kolonbi oubyen Panama, oubyen ou kapab pran vòl dirèk. M pa konnen si n gen kesyon, kenenpòt kesyon n genyen, kite yo nan kòmantè a, m ap reponn nou byen rapid. N ap wè sou yon lòt videyo, guys. Respè.